Pati sa m pa janm ka pase l non mesye. Te kot misye fè la? Shit! Miel ap ba l vag jodi a. Freo. Bon, sa k gen la? Pa bay non, men. An vini men, an fè yon ti jwe tande. Ah, e sa fè m frape pòt la men, m pa tande w la men. Ah, ou konnen m te sou galè, an fè yon ti jwe, m pa fè anyen la. Sa vle di ou pa janm pa ap jwe bro. Ah, ou konnen ou pa ka pa retire strès la men, ou pa gen anyen w ap fè. Ah, men, mwen di w sa papa, w tizè anpil wi men. Ah, ou konnen monchè. Banm di w bro, dòmi m tap dòmi anndan men, telefòn mwen sone, devine kisa baz. E pa ti fanm ou te kwaze sou Facebook la? Wi, ti fanm Facebook la. Li di m demen lap pull up sou mwen men. Demen lap pull up sou mwen, demen 14, ou konn demen 14 men. Ok, m konprann, m konprann, m konprann. Ah, e ou menm sa, ou konnen tou, ah, m pat vle kòmsi pou m t annik fè l vini epi tou pou m pa mete w sou kou e nou de ki nan kay la. Non, m pa gen pwoblèm non, ou konnen ou fèk kwaze moun nan, ou pa ka konnen pou w te boure sou li konsa. Ya, m konprann bro, e sa k fè m di w sa menm. Men, bro, e yon jou pou m rekonèt moun nan, paske dat m ap pale a moun sa, ou konn sa menm. Alèz, alèz, m konprann monchè. Oh sis, m gen zen pou ou cheri, vini m ba w zen cheri. Kisa l ye la m cheri? Humm, ou konnen mwen kontan yon ti tòg a cham sou Facebook lan. Ou a mande m mwen k ap ba ou. Lè nou kòmanse ekri, pale, bagay sa yo. Epi l envite m sòti 14 fevriye, sa w panse? Kiyès menm? Mennaj mwen? Mennaj mwen? Ki bagay mennaj? Oh oh, m di w ti tòg a cham ou voye sou Facebook lan, ou di mennaj. Bon w gen mennaj epi w jwenn. Oh oh, m pa granmoun fè sa m vle, sa w ap vin di m la? Mwen m pa nan bagay sa yo non, m kwè w te ki ou di m konsa ou te gen mennaj epi tou ou jwenn ti tòg. M pa ka tande a. Ou pale de mennaj. Ou genlè soud. Pou dèyè m granmoun fè sa m vle ok. Mwen m pa nan bagay sa yo non, ou gen yon mennaj ou kite l, wa vin di m ou kontre ti tòg a cham. E ou menm ki plan w pou demen menm, demen 14. Deyen se la m gon ti sipriz m pral fè la m gon ti fanm la ou konnen deyen se bagay sen valanten. Sa vle di ou pral bay chokola? Ou alèz monchè. Bro, m pa nan bagay chokola sa menn. Ou konnen m pa nan bagay chokola sa. Bagay ou ka al achte chokola bay fanm nan menn, epi ou tande yon lòt blòdè k pral manje l menn. M pa kwè manzè ap fè bagay konsa monchè. Ah, kòm ou di antouka baz. Ou konnen manzè m pale ansanm avè l, daprè jan l pale ansanm avè m, manzè m pa kwè l moun konsa tou. Enben, e ou konn moun ou ye ou k ap viv a moun ou bro. Enben, m pa chalè non, m pa gen pwoblèm non, men m la wi menm. Si ou se fèk kwaze yon fanm sou Facebook, li pa menm konn kiyès li ye, li gentan ap envite l lakay li. Antouka. Kyèt, gad bouda ki mete m chita la mesye. Jodi a m vin dwe ba l sipriz la wi, m di l m ap wè l epi li pa janm parèt. Nou gentan fè 1 è 41, pa prèt m gen devwa 2 jè pou m avè l. Kyèt, bouda ki ban m pwoblèm wi mesye. Li gen mwen se son epav li ye, li pa janm vini, m ap pede rele l m pa ka jwenn li. Sa k pase menm? Oh! S on pwoblèm. M pa ba l 2 minit ankò depi l pa parèt, m pral lakay mwen, m pa enpav, m pa gen tan a pèdi mwen. Twòp tenten, oh oh, ki bagay sa? An? Men dat sa menm cho, m pa kwè tande m pa wè. M ap nik dlo m al lakay mwen franchman. Bro. Oh, freo, rantre non. Sa w ap fè la menm? Ah. W ap vin la epi w ap frape menm. Ah, ou konnen. Pa ka annik debake, m pa konn si w pa okipe li. Non monchè, bro, e nwit la, si m te gon moun m t ap gentan avèti w sa deja. E pa manti vre non. Lè fini te ou abiye menm, kote w konn la. Ah, ou konnen m te gen randevou man. M te pale avè w deja. E kounya l ap vini? Wi man, li rele m, li di m ap tann mwen. M sou sa menn, piga w soti non papa. M la monchè, w ap jere sa. M ap deyò ansanm avè l menn, pou tout bagay jere. Fè pridan sèlman. Anben pa gen pwoblèm bro. M nan lari papa. Mwen manzè m pa ka jwenn manzè menn. Shit! E tout bagay sa m gentan achte la menn. Pakèt depans m fè menn. M eseye bay manzè yon bri ankò mwen menm. Shit man. Mesaj wi man. Ok, ok. M ap eseye bay Tiger yon bri mwen menm. Yo, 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 Tiger man. Sa ki gen menm? Aba nou bon atè a e gang, sa k fèt menm? Ah, ou konnen m poze menm. Yo frè, m pa konn si lòt bò a menn. M te vle ba w baz wi frè. Ou la menn? Men m lakay la menn, ou mèt tcheke m menn. Sa k pase menm? Yo frè, ou konnen menn, si le di m ta di w la menn, mwen achte yon pakèt bagay menn. Pou m pot pou manzè frè, m ap rele manzè la frè, m pa ka jwenn li. E m pa ka pull up lakay li paske m pa legal lakay li menn. Paran l pa konnen mwen m avè l zo. M pa ka al lakay li konsa zo. M ap rele manzè m pa, yo m pa ka jwenn li non frè. Ay di, yo m nève anpil la frè. Ay di, wè m achte pil chokola, pil, yo, pil bagay menn. Yo m ap pull up sou ou lòt bò a frè. Men pase tcheke lakay la. Ebyen ok zo, m ap tcheke w menn. Yo, m nève anpil la frè, m pap ba w manti. Gen gwòg lòt bò a? Men pa chalè, pa chalè. M lakay la menn. Ou gen gwòg lòt bò a? Wi, wi. M ap pull up frè, pa chalè bro. Ebyen ok, m ap tann. M ap zanmi m. Shit man, manzè nève m menn. Pil bagay m achte menn, m depanse plis ke 3000 dola la wi menn. Shit. Ok frè. Sorry, kòman w ye? Anfòm, bebe. Ou te konnen m kanpe la, m pa janm pale avè w. Ah, be, sa vle di menm ti bo pa fè m. Oh non, m kòmanse nève, se dat ou konnen m la. Ah, padone m, be, m konnen m antò, m konnen m antò, m t al jere yon bagay, sa k fè w pa. Oh, ou t al jere yon bagay, pa vre, bagay ou avèk mwen, kiyès ki pi enpòtan? Pa fè sa, be, pa fè sa, cheri. Oh, ou genlè konn mwen, e pa vre? E pa vre, e pa vre. Bèl moun tankou w, si m ta konprann. Ebyen ok, kòman sipriz m bezwen ba w, men n ale. Shit, madanm nan anfòm. Bebe, men kay la chouchou. Ouvè kò w. Wi, yes sir. Kòman ou menm? An pasan chouchou, kòman, kòman tout bagay? Tout bagay ok. E pou ou? Oh, tout bagay anfòm wi. Bon, ou avè m la, kòman pou bagay yo pa ta ok chouchou? Wi, toujou konsa. Chè, gade, gade kijan madanm mwen bèl mesye. Bebe, ah, ou epate m wi boo. Wi, chak jou n ap di sa, chak jou. Anben chouchou, dat, dat, dat m ap pale, non m ap pale avè w boo. Ou resi fè m sipriz lan, resi fè m kado sa, ou konnen. Wow, boubou, yo, Jounen sa bebe fòk li trè byen bon rabote nou. Ah bon, ok chéri, kote w ap prale la, kote douch lan ye la? Fò m te m silvouplè. Douch la w ap annik fè konsa. W ap fè nan koulwa epi douch lan pa anfas la. Ok, m ap jwenn sèvyèt? Wè, wè bebe. Ebyen ok, tann mwen la ok. Bebe, tann. Kèt boo, talè cheri. Sa gen moun nan pòt la menm. Yo, aswè ki moun sa k vin deranje m nan? Kiyès? Oh, mafya. Oh, frè, sa k gen la menm? Frè, mesye. Bouda, bouda, bouda. Oh! Ou al pati. Yo, frè, yo. Ban te pou n pale, frè. Sa k gen menm? Yo, pa wè menm. M ap rele dam jan m ka jwenn li, frè m. Yo. Pil bagay m achte yo, kòb m depanse la menm. Ah, telefòn li pa dechaj, bro. Ah, wè nève. Monchè, m gen presantiman sa yon nèg manzè ye, frè. Ah, pa di sa, monchè. Telefòn li ka dechaj, bro. M pa kwè non, frè, m pa kwè non, frè. Yo, manzè fè m desi de li, bro, menm. Ay, pou jan m te gentan pale, manzè pa ka di m telefòn li dechaj, monchè. Ah, yo, jan debake a kòmsi w al pati. Non, m te rele Taga wi, menm. Yo. Yo, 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 misye di m gen gwòg anndan epi la, yo, m tèlman nève la, zo, m deranje anpil la, frè. Li bagay, e pa kòb m pa depanse la non, frè. Kòman nou jije sa, frè? Ah, m gen madanm menm, bay madanm monchè, e gwòg moun pral bwè la, frè. An, an, an. Epi tay ban m dezòd. Sa k pase, frè, sa k pase, sa misye fè w la? Li vre, li di a pull up. Oh, li di sa pa yon de mesye. Alèz mesye, m di tout bagay. Oh, mwen Oh, nan, nan, bro. Jodi a, bon, se kon 4 fevriye. Oh, li vin fè jwa. Bout bagay, bout bagay. Monchè, ann antre non, men. E frè mwen, m pa ka bo. Alèz, zanmi, mwen rantre baz. Yo, Madji, kay pou ou konn kay la. Alèz, m ap ouvè kò m la. Ben m la, men m la. Ok, zozo. Oh! Ou ta vin tiye m menm! Ou fè m tiye w lan menm! E ou fè m sa menm! A monchè men yo madanm mwen! E sa ou met mwen menm? Kòman sa? Nan di se sa ou met mwen menm! Oh misye vin la vin fè bri kay moun menm! Kay moun an, e sa ou fè menm? Kiyès ki Nadine nan? Ou menm? Madanm mwen menm! Kòm sa madanm mwen ye frè an? Ou menm? Bouda! An, ou pran nimewo telefòn, ey! Bouda, ou pran nimewo telefòn madanm mwen menm? Ou pran nimewo telefòn madanm mwen menm pou la menm? 14 fevriye pou madanm mwen menm? Madanm mwen frè, madanm mwen Nadine li rele menm. Gad jan misye Bouda, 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 ou konmèt mwen sa menm. Madanm, èske sa lap di a e vre cheri? Reponn mwen non menn, oh! Yo, yo, men sa mache pou madanm mwen, men, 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 men tout bagay mache pou madanm mwen, men flè mache pou madanm mwen. Anben amoure, amoure men. Yo, konsa fè men, konsa fè bagay Nadine. Pale non cheri. Ok cheri, pa gen pwoblèm non. Oh, kòmsi m tande yon bri deyò. Oh, ki diskisyon sa? M kwè e Frérot te di m li deyò avèk yon moun. Non, m tande yon vwa gason tou. Talè fò m al fè yon kout dèy m wè sa t gen deyò a paske m konnen sèl freo m konnen ki te di la yon moun. Talè, talè. Min, yo konsa, konsa fè ba yo min. Kisa m fè a min? Kisa mache pou mwen min? Kisa mache pou mwen? Yo di a 14 fevriye, m pou mwen ou pran min. Sa ki la, sa ki la, sa ki la? Kòman Betty?